Bonswa, bonjou, bonswa, salut. Sa depann de lè ke n ap gade videyo a. Ah. M vin fon ti pale avè nou jodi a la, sitou sou kesyon de mizik ke Rutshelle fè avèk Koral Dèg. Se sa. Gen anpil pale, gen anpil tole, gen anpil tir ki ap fèt sou kolaborasyon sa a ke Koral Dèg fè avèk Rutshelle Guillaume. Bon, avi pa m mwen menm sou kesyon de mizik sa, se yon bèl mizik e ki gen bèl imaj e anplis tou gen bon son an frape nan zòrèy ou. Mizik lan ekstraòdinè. Mizik lan vrèman bon pou ekoute. Ok, epi se yon mizik kote ke kèlkeswa nivo daj yon timoun li ka, nivo daj yon moun li ka tande mizik sa. Mwen sot pran san m, mwen sot pran tan m ap gade videyo a. E mwen pataje sou paj mwen, mwen swete nou mes amours pou nou bay mizik lan yon like, epi kòmante, epi abòne avèk paj la. Se yon mizik ki vrèman, jan ke m di li an, ekstraòdinè. E Bondye ap kontan de mizik sa. Malgre gen anpil moun k ap di Rutshelle se yon atis modèn, se yon atis modèn, sa vle di ke li pa ka kolabore avèk yon atis evanjelik, tou sa, paske li se yon atis payèn, tou sa. Bon, mwen menm, Rutshelle, avan tou, se yon atis, se yon imen. Se Bondye ki kreye Rutshelle. Si Bondye kreye Rutshelle, e Rutshelle se nan legliz li sòti. Te legliz, a yon moman done, li vin kite legliz, ok, li al fè mizik pou lemond, mizik payèn, pou byen konprann. M pa wè ki ta sipoze gen kritik nan sa. Paske se de imen. Se imen ki kolabore avèk yon imen ke se Bondye ki mete souf de vi yo nan imen sa yo pou fè bèl kolaborasyon sa. Anpil nan nou, nou gen ti sans trèt lakay nou. Anpil Ayisyen. Sitou moun k ap jije mizik sa, k ap jije Rutshelle, k ap jije Koral Dèg, k ap di Koral Dèg pa t dwe pran Rutshelle pou fè mizik avè l, e k ap di tou Rutshelle pa gen plas li la. Men kòman fè Rutshelle pa gen plas li? Nou tout se imen, nou tout se pitit Bondye. Nou tout se des créatures de Dieu. Èske nou konn kè Bondye? Èske Bondye te vini, li te mete nou chita, li te di nou men ki moun k ap antre nan wayòm syèl li a, men ki moun n ap pran, men ki moun sesi, men ki moun sesi? Non! Sa rete, sa se Bondye ki konnen l. Wi, yon moun ka toujou fè efò. Wi, yon moun ka toujou, ou sipoze sèvi Bondye, malgre se pa yon obligasyon. Malgre Bib la di w sa klè, li pa yon obligasyon. M poko janm konn m ap li yon pasaj nan Bib la pou l moutre ke li enpoze w pou sèvi Bondye. Non. Li pa yon obligasyon. Sa vle di ke, pandan l pa obligasyon, sa vle di ke li di w, si w pa sèvi, men sa k ap tann ou. E si w sèvi, men sa k ap tann ou. Si w gen lafwa, men sa k ap tann ou. Men si yon atis ki gen bèl vokal, ki chwazi kolabore avèk yon gwoup evanjelik, yon koral evanjelik, m pa wè ki mal ki gen nan sa. E pou Bondye l ap chante. Se si ke koral Dèg t al kolabore a Rutshelle, pandan l al kolabore a Rutshelle la, epi se videyo, se yon mizik, tankou yon mizik ki pa baze sou mizik evanjelik, ki pa baze sou mizik ki ap implorer la grandeur de Dieu, la m ka konprann, ok. Paske Koral Dèg rete nan pati evanjelik, Rutshelle rete nan pati mizik payèn. Se la m te ka konprann, ok, kolaborasyon an mal fèt. Paske yo di lè w se limyè, ou sipoze klere lemond. Men, si ke se yon mizik evanjelik ke Rutshelle chwazi kolabore avèk Koral Dèg pou l chante, m pa wè gen anyen mal nan sa. E nou anpil nan nou nou ipokrit nan yon sans tou. N ap pale pou mizik lan Rutshelle patisipe ladann nan, pou avèk Koral Dèg lan. Poutan nou menm, nou tande mizik payen nou rèd. Menm marye n ap marye, nou pa santi nou konfòtab si nou pa pase yon mizik payen pou n antre, pou gen kòtèj antre sou yon mizik payen. Nou pa santi nou konfòtab. Sa vle di, n ap fè ipokrizi ankò. Beyoncé fè yon mizik ki ap enplore la grandeur de Dieu. Pa gen moun ki pa t konn mizik sa. Tout moun ap chante l. Menm anndan legliz, y ap pase l. Y ap danse sou li. Y ap fè tout bagay sou li. E kiyès Beyoncé ye? Beyoncé se yon payèn. Se mizik payen l ap fè. Men poutan, nou toujou ap tande mizik li. Nou adore mizik When Jesus Say lan, sa, mizik li fè a, te fè a. Nou enplore l, nou adore l, nou renmen l. Men piske se atis ayisyen parèy nou, piske se atis pa nou an ki nan sosyete nou, ki nan lokalite nou an, nou gen pwoblèm a sa. Nou menm ayisyen fò n chanje, fò nou chanje. Ipokrit lan fò nou mete l de kote. Avan ke nou jije yon bagay, gade nan tèt pa w, gade ou menm pèsonèlman, si ou menm ou respekte prensip lan tou. Gade pou wè si ou menm si ou respekte nòm lan. Ou pa gen dwa kritike. On sèl moun ki la pou kritike se sèl Letènèl. Men nou menm Ayisyen nou tèlman renmen ti kritike, nou fò nan sa. Nou fò nan sa. Sa vle di ke fò nou chanje bagay yo. Fò nou chanje bagay yo. M pa p rete twò lontan, se te Mika ki te sou liy nan. Li vle fè ti pale sa a. N ap pale yon lòt fwa sou lòt dosye. Dakò? Mèsi.